Could this be reality? Waiting for you. I'm holding my breath. Could this be reality? Nou la pou n ap plede pale nan lari. Kisa? M di w non piga w pran m pa konn nan lakou m nan. Ok. Men jere sa e pa lòt ki vanje pou mwen menm la papi men so se ou ki te tout. Plas nou fè 10 pa mete zago devan pòt mwen ankò. Sanzave tande. An pasan cheri, m bouke tankou la pou n ap plede pale nan lari, bagay sa yo. Ou ta fon ti al lakay la e prezante Men cheri, devan paran m. M pa ta vle tou. Se yon bagay m te toujou reve fè. Men ou konnen paran fi souvan yon jan stipid, yo toujou gad moun sou aparans, yo toujou gad moun mal. Ou konprann? M pa ta vle al lòt bò a pou moun yo ap mal regade m jis pou yo fè zen. M pa renmen zen. Dayè ou konn tanperaman m deja. Ou konn tanperaman m, ou konn ki stil de moun m ye deja. Ou konprann? Yo pap di w anyen. Yo pap di m anyen. Ou menm ki di yo pap di m anyen jiska mentnan, hein. M ka rive lòt bò a epi dega fèt, paran w fache. Sitou papa w se yon nèg, m pè karaktè l anpil. M pa kache di w. Li pa gen anyen non. Ho! Li pa gen anyen. Kilè sa va pase? M pa konnen si m ansanm avè w non. M pa kwè. Pase se pa yon moun ki ta pou di l yon bagay konsa. M pa kwè l ap konnen ke nou ansanm. M ap pase deyò a, m kontre ansanm avè l devan legliz la. Mwen l ap gade m, misye gade m mal anpil. Bon, m te manke fè l esplikasyon wi, pou jan m wè mesye sa gade m wi. A bebe. Yo, m pa konprann tan an menm non frè. Tan an ti jan mare vre bòs la, m pa konprann tan menm non apa. Anpil wi frè. Yo menn, m ap tcheke w lakay ou a depi avan yè menn, m pa janm wè w menn. Sa k gen menn? Kouman w fè mache konsa menn? Li bay, se pa mache nèg mache non menn, m la frè e yon bagay k ap domine m konsa menn. Bagay la tèlman ban m pwoblèm so. Sa k ap domine w konsa bro? Yo, m ap viv nan yon mond menn, m ap viv a manmi menn, de papi menn, tou le de fè wout la yon sèl jou menn, yo mouri frè. E vre menn? Wi menn, sa bon, yo, m santi m ap viv touye tèt mwen frè. Sa fè m mal bro. Kòman manman w fè mouri la menm menn? Di m non. Yo, istwa manmi menn tèlman dwòl menn, chak fwa m ap esplike moun sa menn, so, m pa gen mouchwa menn pou m siche dlo nan zye m frè. Koz menn pou m byen di w baz, m gon bon sware menn, m leve m di m pral dòmi kay yon matant mwen frè. Epi m ale, m al dòmi kay matant mwen menn. Apre menn, nan mitan lannwit lan menn, nouvèl vin jwenn mwen di menn, yon bann nèg a zam ki antre lakay menn, lè papi ap fè tantativ pou li sove menn, yo tire l, manmi te gentan kouri menn, an kouri ankò menn, yo tire l, sa vle di menn, ou wè sa k fè m mal la menn, sa k fè m menn, tout sa m ta fè menn, se vanje vanje menn, koz menm kò manmi m pa jwenn menn. Non, ou pa ka kouri vanje konsa non menn, fòk ou konn jan bagay yo ye menn, nan vi a fò ou konn sa w ap fè menn, sa vle di ou pa konn kisa moun nan te fè anndan. Fò w konn sa Yo, non men, ban m di w, ban m di w, ban m di w tou. Mwen te kwè si manmi te nan yon bagay, ni papi a yon moun, li t ap gentan okouran menn, lè fini tou, nan sans sa menn, se m anvi tiye tèt mwen menn, paske nan yon mond menn, m egziste men m p ap viv. Wi, m renmen w anpil. M renmen w anpil e m pa ta vle pèdi w. M pa ta vle pèdi w nan nenpòt sikonstans, pou nenpòt bagay. Ou se vi m, ou se kè m, ou se tout pou mwen. Ou se sèl moun ki fè kè m kontan. Bagay yo ti jan difisil vre vrèman menn jodi a menn. Yo, bagay sa m ta fè ankò menn so, e m pap ba w manti menn, semèn sa pa fouti fini la menn pou m pa vanje pou manmi, e se klè wi frè. Ou wè sa w ap fè m la pou ou bòs mwen e zanmi m ou ye m ap toujou kanpe avè w tande di bon. Yo, menn se depi jodi a m di w menn se nou k pral gade pou wè pou kanpe avè m pou n wè kòman n pral fè bagay yo menn. Kòman m pral gen kontwòl atè a menn pase fò m gen kontwòl tout bagay menn, fò m gen kontwòl tout sa k fè manmi mal pase, papi mal pase guys. Fò m vanje menn. kagoul nan tèt ou, w ap vin rele m, m pa menm kwè se pa kidnapè w ye menm. Rekonèt mwen? Mwen e sa pou di, non bezwen rekonèt ou non. Mwen rele w w ap fè bagay. Kòman manmi ye menm? Li byen. Hein? Li byen. Li byen. Wi. Bon, jodi a la m pa t ka tann, m pa t ka tann jou sa. Depi maten, so, m rete m ap reflechi. Bon, dizon depi yè swa m ap reflechi kijan m pral rive lakay ou pou m al fè, pou m pran kay la. Paske kay la, depi jodi a m gentan remake kay la pral pou mwen. M pral plis alèz pou m ka manyen ti madanm mwen. Waw, an pasan cheve w long anpil wi jodi a. Mèsi. Enben, n ale men, granmoun yo anndan? Wi. Mèsi. Bonswa, monpè. Ki zen sa? Kote w pral ak fòm nèg sa? Sara, sa m wè la? Kòman sa, Sara? Ou pa t di manmi w a papi w si m t ap vin la? Sa nèg sa ye pou ou, Sara? Kòman w t ap vin la? Mennaj ou? Ki kote w pral avè fanm nèg sa m wè w mennen isi a la? Isi a la? E pa lakay mwen. Kote w mennen vòlè vin vòlè ti kòb nou gen la? Bon, jan w fè pa nou Non, kòman sa ye a? Ou rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt ou pou m salye w. Sanzave kò ye ki kay ou vin pile la ki bò? Ki kote w t ap vini an? Franchman m sezi. Ban m pale avè w byen pè a. Sa w ap di avè m? Kisa w ou rekonèt mwen? Moun ki kote w ye? Ki fanmi w? Sanzave ke w ye? Fòm tèt ou pa moun ki pou vin nan lakou lakay mwen an. Sa w vin chache la? Kiyès ki mennen w la? Sa la se ou k mennen sanzave sa vin lakay mwen an la? Pale avè yo non cheri. Woy. Rete, rete, cheri tande. Ann pale, Li twò alèz, ou twò alèz. E paske ou twò alèz ki fè w ka pran vòlè vin vòlè ti lajan nou gen isit la, ou twò alèz. Sara kote w soti avè fòm nèg sa m wè la? Gade tèt mwen byen pou wè Sara. Èske w wè m se nèg ki nan non sans de gade gade m byen pou wè. Kote w sot avè jenòm sa? Di m non. Mwen menm jan avè w ye. Sara m konnen m di w se timoun de byen pou pran moun de fanmi. Fòm tèt nèg sa. Ki kote w pral prezante? Anndan la. Anndan la? Sara, gade jamè m p ap ka pran nèg sa la. Pwòp jan ye. E ou menm jenòm? Kòman ou fè vin la? Pè a, pou m pale avè w byen. Pa pale avè m non, m pa ka tande w menm, deplase, deplase. Fò m pale avè w, fò w tande, fò w tande. Sa w pral di? Ou te ka nan pozisyon m ye a tou. Jenòm, Pozisyon kisa? Jenòm, pou pitit mwen ou vin la. Wi, mwen se. Sara ki mennen w la. Ki Sara? Mwen se mennaj Sara. Ki Sara? Ou se mennaj Sara? Sara gen pou l gen vrè mennaj li, men se poko ou menm. M pa bezwen w nan lakou. E pa yon moun tankou w menm. Ja. Ti grenn bagay m gen la ou bezwen vin pote yo ale. Fòm nèg sa yo se nèg m konn wè k ap fè dil k ap vòlè yo ye wi. Tande w kisa? M di w non piga w pran m pa pran w nan lakou m nan. Ok? Mete w deyò sanzave ke w ye. Fout ou deyò m pa pran w nan lakou m nan. Wi cheri. Vòlè w bezwen vin vòlè a papa. Bon papa poukisa w fè sa? Rete! E ou menm kisa w di? M di jenòm nan pou l soti w di kisa m ap fè la? Fè l ap fè a, fè l ap fè. Sanzave ke w ye vòlè! Antre! Bare! Deyò, deyò! Aprè jodi a, lach koupe 10, pa mete zago devan pòt mwen ankò. Sanzave ke w ye vòlè! Oh, bonswa Sara. M anfòm wi, Sara pa la silvouplè? Ah, li la, l ap fè kòlè. Kòman sa kòlè? L ap fè kòlè pitit poutèt On ti nèg m wè l sot vin la avè l, on ti nèg tèt kòday. Pou wè eta ti nèg sa yo menn. Kòman ti nèg tèt kòday? Koulye a la, petèt mari m nan pa dakò, mwen menm tou m pa dakò, paske m pa ap aksepte vye moun sa yo lakay mwen. Kounye a lè nou di l sa l fache, l ap fè kòlè sou nou. Non, ban m di w, lè w pale de ti nèg tèt kòday, sesi sela. Talè, ou pa ka fè chwa pou Sara. Sara renmen, ka renmen moun li vle. Oh oh, non cheri. Men ban m di w tou, pandan m ap di w sa, gon jennonm m wè li te ansanm avè tou dènyèman, m te kouri dèyè l pou li. M pa konn si se menm jennonm sa. Li te met yon vye koulè nan tèt, vye bagay nan tèt li, m pa konnen. Se li menm, kòmsi w te konnen madanm. Ah bon, m pale Sara pou ti gason sa deja, li pran pou sa, bay ti gason sa vag, li make m edmi. M pa rantre nan dosye sa ankò. Ok ma chérie, mwen antre m t ap sòti. Dakò, mèt ale wi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Sayou! E kote l ye la? Oh oh, bon la m ap rele w pa ka reponn pitit. Wouyy! Sa kòman ou vin la tou bouke tousuit la? Kòman sa m vin la tou bouke tousuit a? Se sa mari m ansanm avè w la, ou menm nan. Bon pitit, ki mirak m vin la a? Ou pa di m ou gen ze pou mwen, sa k pase menm? Di m non, epi w byen boude ankò, ou pa manje depi maten? Oh, pitit, sa te gen la pitit? Ban m zen an. Ou konnen ti gason m renmen avè a pitit? Li annik vin la. M pa t menm, li pa t menm vle vini menm. Pa m joure, pa m ba rive menm ba l kalòt menm. Kòman sa kalòt la? Wi. A men di w menm, lè, depi lè l t ap parèt anba nan mach la, ou pa t ka tou pran l ou tounen ansanm avè l? Poukisa w kite l monte anlè a? M te vin prezante l paran m yo. Kòman, bon kounye a yo pa vle l pou yo pou vin prezante l. Ki bagay sa? Bon, ou anraje wi machè. Ou vrèman anraje paske ou konnen granmoun ou pa vle l pou ou. Ou pran l ou vin ansanm avè l la. E yo gen rezon. Epi tou, de ki ti gason w ap pale menm? Ti bagay sal la m toujou wè k ap mache anba a? Lè w ap pale kontwole bouch ou. Ou pa janm ka pran tan pou gade w nan miwa? Epi tou, sa k pi bèl la ankò, imajine w si mennaj mwen ta la epi ou ta la pou parèt a sa, vin prezante kò, kijan w ap santi w? Pou wè mennaj mwen byen kanpe bagay sa yo, epi pou parèt ansanm a sa m wè la? Ah ma chère, w ap kanpe sa. Ou gen de chwa. Swa w kanpe mennaj ou an bagay sal ou a epi mwen menm ansanm avè w nou kontinye zanmi. Men pito kraze zanmi sa. Ah ou pito kraze zanmi ansanm avè m pou ti bagay la? Wi. Tandis nou zanmi depi nou piti, zanmi danfans. Di m non. Zanmi an pito kraze. Wi. Ou pral kondwi m? Lè m sot fè min la m tou fache bagay sa. Sa w gen ou vin la ou byen move, m wè w ap pale avè m m pa ka tande sa w di oh. M pa gen anyen. Mwen m panse e bliye w bliye m wi. Franchman. E premye fwa m fè yon renmen oubyen kòm sa ka rive m panse m avè w ou pa janm avè m. Premye fwa m rive nan yon pwen konsa. Kòman yon moun kòm se byen se plon wi. M remake sa. Pase m pa kwè m te ka ansanm avè w jis ou pa t janm konn mande m bay prezante lakay paran w oparavan. Ou di m pou m al lakay ou. M al lakay ou vre. Lè m rive, manman w a tout papa w kanpe, yo joure m, yo menm gade de cheve m, yo gade de rad m mete. E sa, m pa janm panse sa te ka rive. Ou kanpe devan, ou pa rache yon mo, ou pa di anyen pou defann mwen. E depi menm lè a, m pa resevwa apèl ou, m pa resevwa mesaj ou, e ou pa menm chache konn kote m ye. M te gentan remake se plon. Pran plan m nan. Pou m ta fè yon plan konsa tèlman m renmen soufri konsa. Enben, se sa w pwouve m la. Se sa w pwouve m la. Si se pa t plon w, ou t ap chache, ou konn nimewo telefòn mwen. Menm si, e m rete kwè, menm si telefòn ou ta gen pwoblèm li te ka genyen an, ou t ap jwenn yon telefòn pou w te ka rele m. Tèlman gen pwoblèm sa m pa rele w. Menm si telefòn ou te ka gen pwoblèm li te ka genyen an, ou t ap jwenn youn kanmenm. Epi m pa vin la pou tout bagay sa yo. Kisa? M pa vin la pou tout pawòl sa yo. Wi. M nan yon relasyon. Manman m pa dakò, papa m pa dakò, nou pap ka kontinye. Nou kanpe la. Nou pap ka kontinye? Wi. E sa k pase? Kòman sa? M pa fè w anyen ki mal, m pa wè kisa m fè w ki merite sa non. On anyen kesyon pou poze m non. Mon cheri, bon m pa konn. Sa k dwe pase? Oh, sa k pase menm? Ah, tout bagay pase. Cheri li renmen w menm. Sa k pwouve w li renmen w? Ok. Twòp pawòl anpil. Ou konn sa w pral fè mwen la? Ou wè telefòn ou? Ou pral fè l fè 3 jou fèmen. E aprè ou fin fè l fè 3 jou sa, ou gen pou bay misye yon randevou. M pa konnen. Nan yon ti lokal tou raz. Paske moun sa yo pa ka mennen yo nan yon bèl kote, nan yon gran lokal. Sa w di konsa w menm? Bon m di w pou mennen l nan yon ti bagay tou raz. Bon, oubyen bò lari a tou ou kwaze avè l, sa sa fè? Devan Sentàn la a. Sa pa pwoblèm non. Paske li tou sanble a sa, ka se Sentàn ki kale l. Epi ou konn sa k pwoblèm, ou konn sa k pi bèl la ankò? W ap di misye ke w pa ansanm avè l ankò, w kite l. Paran w pa aksepte, se fini. Pa gon relasyon, manman m pa dakò, papa m pa dakò, nou pap ka kontinye, nou kanpe la. Se pa m pa konn men menm yon gout misye pa gen nan bouda l, menm yon sandal li pa kache met nan pye l non men. Misye pa di sa piti, se pa fòt li. Bon misye pa kapab vre men, misye pa menm gon bon djòb nan men l. Men bon, menm yon sachè dlo misye pa ka menm achte deyò lari a. Yo ban m di w, tann pou pa w chache nèg pou w papa. On moun ki gen ti mwayen menn ki ka vire ansanm avè w. Pou vire an lady boss menn. Ou pa wè jan m ap vire menn m ap gen vibe nan vil la. Ou menm ou pa kapab ap mache ranmase kokorat nan lari a menn. Gen moun pou gen moun pou pran. Pa di sa. Ou wè anvan w kòmanse nan, ou wè nan lavi sa anvan w kòmanse, ou kòmanse nan piti ou rive nan pi gran. M konprann sa menn men e pa, ban m di w e pa tout moun pou ranmase nan lari a pou panse w ap soti nan pate pou rive nan pizza non. Bon, sa w di konsa? Non, ban m di w men. Ban m di w, ou ka panse tankou w soti nan pate ansanm avè yon moun. Moun nan ap rive nan pizza ansanm avè w, epi nan pate a w ap rete wi papa. E vre wi men, nan pate a w ap rete, ou p ap janm rive nan pizza non baz. Yo men, bagay sa fò kraze wi papa, ou byen kraze wi baz. M pa santi m ka gen ti gason an vre non. Ki kaka manzè ap di la menn? Ki, woy, sa k pase w la baz? Yo, ann al fè zong nou tande baz. Pase m wè Sara renmen avèk yon ti nèg, m pa ka konprann nèg sa paske m wè tèt misye yon jan, tèt misye wouj, mwen nèg sa m pa ka konprann li, kisa w panse nan dosye mennaj Sara sa? Ou wè sa tou? E de sa m ta pral pale avè w la tou wi. E kote w jwenn a modèl nèg sa? Nèg la sanble ak yon ti vòlè menn. Mwen m pa ka wè misye non menn. M pa ka, ou konn ede m pa ka wè. Ou konn sa m te vle di w? N ap met tèt nou ansanm pou n chèche yon bon gason, yon bon moun ki ka reprezante pou Sara ok. Mwen m pa ka wè vye nèg sa. Cheri tann, Sara gen move santiman. Cheri, m pral di w ki kote Sara gen move santiman. Fòk Sara ta gade m byen depi lè m fè Sara li leve l gen konesans li pa wè m ke m s on moun ki nan yon sòt jan de bagay. Fòk Sara wè m s on moun ki senp. Ki kote Sara leve pou l al jwenn avèk jan de nèg sa m wè, nèg tèt kòday, vye cheve l fò ta di se nèg k ap pase mizè anba raje, kalte bo ti gason ki genyen, nèg de byen, nèg ki nèg de fami, fò nou te kapab di sa. Bon pou Sara al leve se jan de moun sa l ban nou nan fanmi nan, kisa n ap fè pou Sara menm? Bonswa. Bonswa. Poukisa w veye konsa? Mwen sa pou di non. M ka pale a Lovely la, silvouplè? Pa gen Lovely la non. Poukisa ou move sou mwen? Waw cheri jou la m santi m grangou paske ou konnen yèswa m pat tèlman manje yon manje ki te tèlman ok ou wè sa m di w. Ok cheri pa gen pwoblèm pandan se tan wap di sa la jwenn yon bri deyò a wi m te al wè sa k gen. Waw ki bri sa cheri anben ann al wè. Cheri ou konnen renmen m renmen w koz sa. Ou konn lanmou an manifeste nan tout fason cheri ou konn bagay. Ou wè sa pou di mesye m gen mennaj. Kenbe l bri sa, kòman sa? Mennaj ou vin lakay ou epi sa w pale avèl. Wi man, e sa l pa konprann lan, m pa konprann li gen ti espri timoun lakay li. Ki zen sa, mennaj mwen li pa mennaj mwen non. Koko, Sara, se pa mennaj ou a sa Sara?